Se te frè Jòj, sè Wozli, yeah, sè Kara, ak sè Chani, grandam de limena. E mwen k konn sa m t ap fè. Frè Fefe, kisa w t ap fè, frè Fefe? Frè Mistè P. Frè Mistè P, depi kilè w te konnen m te frè? An ou te rekonèt mwen kòm frè? Wi m te nan zòn nan. Talè, ban m di w, lè w t ap site non fidèl ou yo oubyen m pa konnen zanmitay ou yo, ou pa t janm met non m ladan l. Pou dabò, e la m te ye. La, m t ap filme w, m t ap tande tout sa w ap di. Bò tou, m gen son, m gen imaj. Ou gen son, m gen son, m gen imaj. Anben, oke, tande. Sa w vle di pa la? M pa vle di anyen. Mèsi anpil. Kòm mwen, m te nan wout mwen. Mwen m ale. Frè Mistè P. Non, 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 m ale, n a gentan pale. Ou poko pale, frè, pa anyen. Mwen menm m pa nan pale avè w. N a gentan pale, mwen menm. Frè Mistè. M gen son, m gen imaj. Mwen menm. Oh, gade l ale. Non. Oh. Kèt mesye. Pou jan frè sa tripotay. Pou jan misye konn veye afè moun. Ki baba a gade nan legliz la wi, li di m li gen son, li gen imaj Letènèl. Ah! M ba misye vag. Mwen va rive m ale. Mwen menm. Frè Félix, Jack Fefe. Byento gen pou pastè. Byento gen pou pastè wi. Pa kite sa toumante m. Valiz mwen nan do m nan de. Sa objektif lan li byen klè. Fò m pase e m ap pase, m ap fè tout sa m kapab pou m pase. Epi depi yon moun li pa mache nan kilti pa m nan, nan politik pa m nan, nan legliz pa m nan, m ap fout ou deyò. Epi premye moun m ap met deyò e Mistè P. Talè, talè, m pa konprann. Imajine w, dyak la tèlman ranse, tèlman pale, bon mwen m pa konprann li nan legliz la. Bondye fè m gen ni son ni imaj. Ya, m ka fè tout pale. Mwen menm, frè Mistè P, frè Mistè P. O, papa Bondye, gad kote m bon. O! Sa m ta fè la? Anyen non. M bwè te jenjanm a yon ti kafe. Kèt, nou nan mizè wi. Gade eta la. Nou pa gen anyen pou nou fè manje. Sa m fè la? Bon m al mande l si se kafe l ap pran oubyen jenjanm. Mizè! Donk gwo mizè a. Yo, Wagner! A ouvè pou men. Enben oke. Sèm. Jiji. Jiji wi. Oh, sè a. Sèm, a ou pa kite solèy midi prèske pran w, ou poko janm leve. Bon, an pasan, yon ti bagay m vin mande w wi. Kisa w ap pran? W ap pran yon ti kafe oubyen yon jenjanm? Sa w ap pran ant de sa yo? Ah, sè a, m p ap bwè anyen ditou. Paske m santi m gen anpil pwoblèm. Sa w genyen sè m? Depi semèn pase m pa konprann ou ditou nan kay la non. Ou rete fèmen, ou pa sòti anyen menm non sè m. Sa w genyen pale avèk sè w. E sèl mwen menm ou genyen. Pale avè m. Oh, sè m. Bagay yo pa fasil pou nou ditou. Ou konnen ke nou nan gwo difikilte. M p ap travay. Tout sa m eseye fè pa janm mache. Gade ou menm la antanke ti sè m, m pa menm ka voye w nan fakilte. Kòman w ta vle pou m pa ta panse? Anplis, san konte lòt bezwen nou antanke jèn fi. Di m non, kisa w te vle m fè? M santi lavi a boulvèse m anpil. M pa konn kisa pou m fè ankò. Sè m, m konprann ou. Jan w ap pale a, se vre, si w te gen mwayen ou t ap ede m plis. E jan w pale avè m, ou gen sans de responsablite lakay ou. Men tou, èske w ka fè san sòti nan wòch pou ou? Ou pa ka fè san sòti nan wòch sè m. Ebyen, sa nou ka fè, se priye pou nou priye Bondye wi. Pèt la ede nou. Matye 11, vèsè 28 di, Tout moun ki gen chaj, li prè pou l ede nou. Epi pa bliye nan Som yo, lè malere priye Bondye, Letènèl tande l. Ah, m te vle fè plis avè w toujou. Ah cheri, ou pa wè m gon zanmi m kote. Men li pa kay li. Ah cheri, li pa la deja. Pwochèn fwa bebe, pa premye. Non, non, m pa dakò sa. Ah bebe, pwochèn fwa cheri, pa fè sa. M ap toujou avè w. Ou pa manke m. M pa anvi ale. Ok cheri, an nou pwochèn fwa bebe. Pa fache bebe. Sa ye cheri? Ou anfòm? Byen. M santi sa jan t ap kraze m nan. Oh! Eskize, m ap tounen wi aprè frè m. Ah, chante nou, ka tounen. Salut madame. Salut. Sa va? Ap tann ou la. Ok. Sè m, pa bliye n ap fè Bondye konfyans. Menm si w p ap bwè, m apral fè l kanmenm. M dèyè a wi pou si w bezwen. Finalman, e kote sè Ashne pou m ale pito? Se sèl li m wè k te ka ede m nan sa m ye la. O Jezi! Wagner, sa k ap fèt menn? Wagner menn, kote vizit la ye menn? Ah, bon jan m wè a la papa, sanble m byen deranje w wi. Papa ki mwen ki deranje sa menn? Mete w alèz non menn. La m ap chita papa. Pa gen pwoblèm monchè. Kay pou ou. Bon ki bon vant menn nou la menn? Ah, ou konnen. An pasan, Bensky, sa pa mal non frè. Ah, ou konn prensip lan deja, nèg pa nan fanm nèg menn. Ah monchè, m te poze sa monchè. Bon ou konnen m deja monchè. Ou retrete byen monchè. Se pa menm nou menm nan. Oh oh! Yo, sonje kretyen ye papa. E ou menm kap di m kretyen an, jan ou pa bon. Sa w bwè menm? Ki bagay ou renmen an menm? Enben, pran l pou mwen monchè, men pou Lafrans. Enben, m al dèyè l pou baz. Se jan m te wè ti fanm sa ye la. M kwè m pap jwenn youn tou. Bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Amen. Bondye beni nou legliz. Amen. Alò nou remèsye le Senyè pou gras li anvè nou menm, nou di l mèsi. Anfèt, nou raple semèn pase nou te gen yon si bèl sijè ki te pale de retou de Jezi Kris. Kijan sijè a te di ankò legliz? Retour de Jésus-Christ. Etan done ke ou konnen nou dwe kòmanse pa lapriyè, se pou rezon sa mes bien-aimés, n ap envite sè Dina avèk nou ki va kòmanse pou lapriyè. Legliz Bondye beni nou. Amen. Map mande nou kapab priye. Dispoze nou. Notre Dieu, Papa nou ki anwo nan syèl la, le grand roi, l'architecte de l'univers, le commencement et la fin. Nan moman sa, men frè Job ki pral kondwi nou nan etid la, nap mande w va dezabiye n de lachè, ranpli l avèk Sentespri ou. Tanpri mèt lavi a, nan mande pou vizite nou nan moman sa, o non de Jezi, amèn. Map pase frè Orlens plas. Nou fè plas avèk frè Orlens. Nou remèsye Sentespri nan lavi sè Dina ki te kondwi nou an priyè. Mentenan nou pral gen avèk nou frè Job ki pral pataje avèk nou yon si bèl tèm ki pale de l'amour fraternel. Kijan nou di tèm nan ye byeneme? L'amour fraternel. Dakò mes chers bien-aimés. Alò nou pral remèt avèk frè Job. Avan tou, n ap mande w va mete w disponib e dispoze pou n kapab resevwa frè Job nan bèl tèm sa. Nou ka reprann li pou mwen ankò? L'amour fraternel. Monchè, pa di m antre nan afè non. Baz, an pasan, manzè a sanble yon moun m konnen papa. Oh, ou konnen l menn? Monchè, gen yon patnè k rele Junior bò lakay la m kwè k ap chifonnen l wi. Ah, pa di m di w afè moun. Manzè pa jwe, misye pa jwe. Fè pridans papa. Sa w di m la menn? Misye pa jwe non frè m. Ah, misye pa jwe. Ensky wi menn. Ou konnen nèg ka pran presyon nan men nèg menn. Ah monchè, ou bliye baz menn. M konnen, m konnen, m konnen. Yo, kote w kwaze a manzè menn? Monchè, dènyèman pandan m al nan gym nan, m kwaze a manzè wi menn. Li sèl ki te la menn. An pasan, m wè w pa al nan gym nan ankò, sa k pase menn? Li pa gen tan, ou konnen. Ah, monchè, yo, ban m di w menn, kwaze a manzè nan gym nan menn. Sa w konnen Patrick fè menn? Patrick m konnen wi. Ah, Patrick blòm monchè. Si w te la monchè, ou ta lwi l nan bòl grès ou menn. Frè m, misye pa gade Sen Jan, Sen Lik, Sen Matye pou l di w non. Sa vin di m ki menm bagay frè levanjil. Ah, sa w tande? Ou konnen gran may ke kourè m. M rive sou medam yo menn. De medam wi menn. E ou pa pran yon nimewo mwen kot pam nan? Pam nan la deja? Banm nimewo a, banm nimewo a. Kòman sa wap dim la menn? Patrick manke fèm pa pèdi fanm nan wap dim 2. Yo. Oh gen 2 ou pa pran nimewo lòt la mwen? Ah monchè, ah monchè. Bagay bagay patnè kap regle la monchè. Monchè, M pat gentan non menn. M pat gentan pran nimewo pou w non menn. Se ti pam nan m te oblije jere wi. E sa fè wè l la monchè. Di Lensky ou pa pran nimewo pam nan mwen. Non. Ah monchè. Ah monchè bon ki rapò a zanmitay ki gen la monchè. Monchè, n ap gentan jere sa monchè. Ou pa serye monchè. Yo, banm di w menn. Si m pa mete may pou m bon sou medam nan. Ou chonje bagay Patrick te fè nou dènyèman an monchè. Se may sa a m itilize wi menn. Nan pwogram nou te ye dènyèman. Ya! Ou te bon sou fanm nan wi men. M pa t santi zewo, m konnen nèg pa fè zewo monchè. Bon elèv ou ye monchè. Ah, ou konnen sa monchè. Bon elèv ou ye monchè. Yo, sa k pase menm? Sa k regle? Non, an jwèt konsa papa fò w fè zida mwen pran nimewo a mwen oubyen genlè mwen k ap vin nan gym nan. Yo, nan gym nan pou w vini monchè. M ap pale a manzè pou ou e sa w tande a la. N ap jere sa, ou konnen m pa ka fè zewo. Enben jan m gade mwen, kilè m ka pase? Lè w vle monchè. Ah, w ap di m kilè w ka pase. Bon, gym nan e pou ou li ye. E Patricia ou te bon sou li a la. Pa okipe w de li papa. Zanmi m, yo, si w ap pale bagay konsa, epi Patrick tande. Li ka mete m nan zen a pastè a. Misye blofè vre wi men. Fake. Mwen la m pa renmen non misye sòti a misye non men. E ou toujou kenbe misye. Yo, ann kite bagay sa papa. M pa vin la pou sa. Yo, sa k pase menm? Antoulèka m di w sonje m ap pase pou m ka pran nimewo ti dam nan. Pa gen pwoblèm monchè. Yo, èske w sonje Vava menm? Vava? Ki Vava? Ki Vava? Ou bliye Vava? Ah! Vava m ap di w papa. ti dam ki te mete katye an tèt anba. Bon, ban m raple w pi byen toujou, monchè. HDCS ta fè yon fèt, monchè. Manzè lote pi fò nèg nan HDCS yo, men. Manzè vin ansent kounya. Vava ansent, man. Ya, m sou mwen kiyès, man, nan pwogram nan. Ou si de sa w di a, man? Pa mande m koze, monchè. M pa doktè, m pa anyen. M pa t fè tès gwosès pou li. Bon, e pa pou mwen, kòman m fè konn? Men m ap di w, Wagne ki te gen avan pou yon fanm ansent pou l pa konnen? Non, monchè. Kadans manzè ba mwen, e kadans fanm ki ansent klè. Kwè manzè ka ansent. Kwè l ka ansent e pou mwen, man. Yo, kòman w fè etone konsa? Ou te nan manzè? Non monchè, ki vava sa? M pa t nan vava monchè. Non monchè, jan m wè w etone a la monchè, pa ba m sa, ou te nan vava tou monchè. Monchè, etone sa monchè. Ou konnen, pou jan manzè konn ap pale, m panse manzè t ap pwoteje m monchè. Baz, e pa nèg yo ki te jènjan non. E manzè ki te jènjan. Manzè ki t ap mache pilonnen moun. Yo, manzè, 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 manzè manje moun vre. Antouka patnè m, m pa t vin pou sa. E sa m te pot pou ou sèlman men. Chè, m kontan vizit la, men yo, nan semèn nan fò n ta wè, m pale wi menn, fò n tcheke Patrick wi menn. Ah, baz, men m konnen ti bagay m di w sou Vava p ap deranje. Ah, m konnen w pa t nan manzè. Manzè monchè, men fò n pale, fò n pa ka pa di Patrick sa menn. Zanmi m, kòm sa ou konnen e pou mwen l te ye deja. Ah, chè, yo, lè w tounen pou takse m ankò monchè. Ah. Pale avè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Maxio. Pa kite nou distrè byeneme. Konsantre nou pou n kapab beni nan si bèl moman sa. Avèk nou, Frè Job. Ann aplodi Sentespri. Frè m ak sè m yo, Bondye beni w. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Konbyen moun ki kontan paske l la aprèmidi a? Ou pa santi w kontan? Mwen menm tou, m santi m kontan e m rejwi nan Bondye, paske Bondye ban m posiblite pou m la pou nou ansanm pataje pawòl Bondye. Donk, m mande n pou nou aplodi Sentespri Bondye nan lavi nou. Ou kwè manzè ka ansent vre men? Ou gen pou wè, wè ne ranse l ap ranse. De fason, player m ye, dèyè manzè p ap janm ka oze pou l di e pou mwen l ka ansent. Sa mande lòt kalkil wi men. Bon m al rele Patrick. Pale a Patrick. Sa. Men byeneme, jodi an nou gen yon tèm ke n ap etidye ansanm. Tèm nan se lanmou fratènèl. Lanmou fratènèl. Èske nou ka reprann pou mwen tèm nan? Lanmou fratènèl. Ki tèm n ap etidye aprèmidi an? Lanmou fratènèl. Donk nou jwenn tèm sa a oubyen sijè sa a, se nan liv 1 Korentyen chapitre 13, vèsè 1. Vèsè 1 e 1 Jan chapitre 4 vèsè 8. Donk se la a n ap genyen pou nou etidye ansanm pawòl Bondye. Nou pral mande a yon sèvant ou yon sèvitè nan asanble a de bòn volonte mete l debou. Li pou nou 1 Korentyen chapitre 13 vèsè 1. Kiyès ki vle fè sa pou nou? Ok, sèvitè Bondye. 1 Corinthiens chapitre 13, verset 1. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Mèsi sèvitè pou lekti lan e ke Bondye beni w. Yon bèl matine sa papa. Solèy la klere klere deyò a hein. E sa m reve grann mwen wi. M konn tande yo di depi w reve grann ou, 33 konn sòti nan bòlèt. Genlè fò m ta jwe yon ti bòlèt wi. Kanmenm fò m ta jwe ti bòlèt sa. Tonton! June, kisa cheri? Se pa pito yo ka jwe bòlèt la. Gon lwa ki di depi w kretyen ou pa ka jwe bòlèt. Tonton, sa June di w la se verite wi, sitou w se dyak anndan legliz. Tèm nan ki se lanmou fratènèl. Kote sèvitè lan t ap li nan 1 Korentyen chapitre 13, li montre ke Bondye mete anpil aksan sou lanmou. Donk, mwen menm ansanm avèk ou ki la aprè midi an, li enpòtan pou nou kapab kiltive sa yo rele lanmou. Daprè Labib, lanmou se Bondye. Lanmou se pasyans. Amen. Konbyen nan nou la ki gen pasyans? Amen. Ou konnen gen anpil moun ki legliz la, li pa janm gen pasyans pou moun. Tout sa l ap fè se kolè, li kolerik. Lanmou se pasyans. Lanmou, daprè Labib, se bon kè. Fò w renmen lè moun ap pwogrese wi. Sèvant lan avèk sèvitè a tèlman travay di pou yo moutre yon grenn blòk. Ou fache pou sa? Non. Sa pa serye. Lanmou se pataj. Fò nou aprann pataje. Konbyen nan nou la k ap soufri? Ki pa manje? Ki gen pwoblèm de tout sòt. Epi gen yon lòt li menm l ap jete manje lakay li. Jamè pataje. Èske n ka di sa se lanmou? Legliz, èske n ka di sa se lanmou? Non. Lanmou se tolerans. Nou tout pa genyen menm tanperaman. Men fò w ka sipòte frè w la. Fò w ka sipòte sè w la. Donk se travay sa lanmou fè. Lanmou pran moun yo ki gen tanperaman diferan, li mete yo pou yo viv ansanm. Lanmou tou se padon. Wi, sè w la ka koule w. Frè w la ka koule w. Men, fò n aprann padone. Amen. Gen moun ki legliz la la ki pa janm bliye sa frè l la te fè. Amen. Epi, sa k genyen? Pase m se djak la m pa ka jwe yon ti bòlèt? Sa bòlèt la genyen? Bòlèt la se yon jwèt aza li ye. Met lajan deyò ou jwe yon ti bòlèt? O o. Wi tonton, sa pa fè lonè levanjil Kris la ditou non. Tonton, se ou k ta dwe premye egzanp pou nou wi. Sa vle di si m jwe yon ti bòlèt, m pa yon egzanp pou nou? A bòlèt la gen ladan l. Men se pou mwen nou vini. Sa tann konn vò desann sou timoun yo tande. Mwen dèyè la tande. Se la pou nou. Aprè la nou fè pran nou panse nou pa preche levanjil. Se ou nan yon ti boulet map jwe pou timoun yo ap vin deranje m la. Ey June genlè dyab pran tèt tontonw. Mezanmi, fò nou aprann padone. Lanmou se rekonsilyasyon. Ou konnen gen moun ki legliz la la, oubyen ki nan espas sa la kote n ap etidye ansanm pawòl Bondye a, ki gen yon moun ki sou kè l depi dezan, twazan. Yo pa janm rekonsilye. Malgre w wè youn ap salye lòt, men kè yo pa rekonsilye. E anfen, lanmou se fè volonte Bondye. Lanmou se fè volonte Bondye. M panse ke gon bagay pou n fè, fò n kòmanse panse ak lanmou. 1, fò m chèche kot lanmou an ye. Epi dezyèmman, fò m pataje lanmou lè m fin jwenn li. Wi, byeneme, se pou nou kite Sentespri Bondye travay nan nou. Se pou nou kite Sentespri Bondye travay. Paske lè Sentespri a travay, gade gon bagay n ap jwenn. Alelouya! Amèn! Alelouya! Glwa! Amèn! Travay nan nou, lè l travay nan legliz lan, l ap pèfeksyone nou. Gen bagay ki pa t la, k ap rantre, Enben lè sa a, legliz la, n ap avanse. N ap plis sen. N ap bagay n ap jwenn ki pa t la. E lè sa a, l ap pèfeksyone legliz la. Si nou kite Sentespri Bondye travay nan nou, ebyen, n ap gon lòt legliz. Ebyen, moman sa a rive pou nou pase nan faz kesyon. Piske m santi nou t ap beni, ebyen, nou pral kontinye beni atravè lè kesyon. M ap mande frè Orlens kapab pase, ebyen, rekipere lè non ki ap gen pou poze kesyon nan seyans etid sa. Wi, frè Orlens, n ap tou fè plas avèk ou menm ankò pou seri de kesyon yo. Dakò. E nou gen premye kesyon an avèk nou, frè Tèson, premye. Legliz Bondye beni nou. Amen. Legliz Bondye beni nou. Amen. Frè Job, m felisite w pou bèl etid sa ke w ap fè aprè midi an. Kesyon pa m nan, si yon moun ap taye zèb anba pye moun, èske sa rele lanmou? Amen. Pou dezyèm kesyon an nou genyen sè Malia. Legliz Bondye beni nou. Amen. Legliz Bondye beni nou. Amen. Aprè midi an m santi m kontant, m santi m rejwi paske m avèk nou e m kontan pou bèl travay sa ke w ap fè a. M ta byen renmen konnen si tout fwa m ap manje yon ti pen sèch ak dlo sikre k pap menm fè anyen pou mwen, yon frè oubyen swadizan yon sè vin lakay mwen, li mande m pou m ba l ladan l. Èske sè sa se renmen l renmen m oubyen tou la a m ka pale de lanmou? Amen, amen. Genyen sè Midjou. Oh, oh, frè Orlens, ou bliye m. Oh, frè Orlens, non, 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 non. Ah, eskize m, eskize m. Kesyon m nan, ou bliye l. Frè Orlens, depi gen etid, m toujou vin la avan tout moun. Men m on ti kesyon. Oh, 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 men m on ti kesyon pou m poze, se aprè tout moun. Mezanmi, sa k lanmou an? Li pou yo son demi nan tout bagay. Mezanmi. Frè Mister P, nou konprann ou. Nou konnen se yon frè ki saj ou ye. Men tande, sajès pa vle di soufrans. Wi, men lakay Bondye a nou konnen tout bagay yo fèt ak prensip, frè m. Li te la avan wi. Ebyen frè m poze kesyon lan non. An poze l yon lòt fwa, yon lòt fwa, yon lòt fwa. Jan w te gen foli Yon lòt fwa, yon lòt fwa. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Frè Jòb, mwen santi m kontan, mwen santi m beni pou si bèl mesaj sa. Depi avwè m santi m ap beni, mwen santi m rejwenn nou. Frè Jòb, si yon moun ap pale moun mal, èske sa rele lanmou? Mèsi anpil sèvant pou yon si bèl kesyon ke w te poze. Mwen sèten se dènye kesyon ke n ap pran nan kad etid sa a aprè midi an. Frè Jòb! Oh, kot sa soti? Frè Jòb, frè Jòb, e depi semèn pase m tande w ap pale de lanmou. Anfèt, m ta renmen konnen si m gen lanmou deja, kisa m bezwen pou m genyen plis lajan? Al chache ba ou frè. Mezanmi, fò nou gen anpil tolerans, se sa nou t ap pale nan etid la. Byeneme, fò nou trè toleran. Se sa nou t ap pataje toutalè la, lòske nou t ap pale de lanmou fratènèl. Donk, fò nou youn kapab tolere lòt an depi de jan nou kapab wè sèvant lan oubyen yon sèvitè. E n ap tou pwofite di nou ke a chak moun ki te la, e a chak moun ki te poze kesyon, mèsi anpil. Sa montre enterè ke w genyen pou pawòl Bondye. Nou ta sipoze reponn tout kesyon yo selon Labib. Men, tan an fè nou lagè, li fè nou defo. Paske l ap vrèman ta. Kesyon sa yo, n ap reponn yo semèn pwochèn.